ki enfòme. Emisyon kominotè, ann chita pou nou pale. Off Limits. Here are your hosts, Bertine Maxi. Jodly Delia. Welcome to Off Limit, non mwen se Jodly Delia, mwen avèk Bertine jodi an. But nou remake ke nou gon moun nou pa wè, se Darlene, Darlene malad. E ke Bertine, sa, kòman n ap derape la jodi an? Bon, Darlene kite nou pou kont nou jodi a, se pa fòt li, li pa santi l twò byen. Ok. Epi, li te voye yon ti mesaj pou nou, ann gade li. Ok! Hi guys, this is your girl Darlene. I am so sorry I cannot be there with you guys for today because I'm not feeling too good. I've been sick for a few days and I would like to take some time off so I can recover and feel better real soon. So m vrèman dezole, m pa la avè nou jounen jodi an pou yon lòt bèl epizòd Off Limits, paske sante an vini avan tout bagay, epi apre sa, tout lòt bagay yo nou ka jere yo. So m pran desizyon pou m pran 2 3 jou konje, pou m pran kab mwen pou lè m tounen m ka tounen djanm. Ok, ankò yon fwa, m renmen nou anpil e medam, m pa ka tann pou m tounen sou set lan. Fanatik nou yo avèk tout moun ki toujou ankouraje nou, m di nou gen pasyans paske m pa ka tann pou m tounen, m fè lòt bèl epizòd ankò. Ciao, non pa m se Darlene, m a wè nou soon nan Off Limits. Jan nou sot wè la a, Darlene te voye yon ti mesaj ba nou, li t ap di nou ke li pa pote l twò byen. Bon, nou swete ke li fè mye. N ap priye pou ou Darlene, e nou swete next time ou ka avèk nou nan Off Limit. Ok, anyway, jodi a la nou konnen n ap selebre yon bèl fèt, ki se Mouvman Entènasyonal de la Femme. Yeah. Ok, bon Bertine, èske w pa ta renmen konnen ki kote sa, kòman n ta derape l? Kòm ou pi gran pase m, ou ka ban m. Kòman w fè konnen m pi gran pase w? Ok, bon, pou nou ka kòmanse. E ou pi piti pase m. Wi, m pi piti pase w. Ou ka ban m plis yon ti enfòmasyon de li. Ok, bon, m ap ba w yon ti enfòmasyon de li tou kout. E ke nou konnen mouvman sa te kòmanse nan, ou konnen mouvman sa kòmanse nan USA. But se yon sosyalis ki te vini avèk mo fanm nan, mo pou nou òganize fanm nan. But nan 1909, te gen yon madanm ki te rele Clara Zetkin. Lè l vin vini, kounye a l di non, an nou kòmanse pral selebre fanm nan an 2010. An 2010 vrèman, Clara vin parèt epi nou pouse l. Nou pouse l. Se an 2010 li te kòmanse? De 19 10. 19 10. 19 10. Ok. Se lè sa tout fanm kòmanse ap met kò yo deyò. 15 mil fanm te gentan met kò yo deyò paske ou konnen alepòk fanm pa t ka vote non. Yeah, m sonje. Se apre 19 wi. Nou kòmanse konn ki moun nou ye, n ap met kò nou deyò pou nou vin vote, ou konprann? Epi, apre sa, kounye a lè yo vin konnen ke kiyès Kara vin parèt, n ap fete mouvman fanm nan. Kounye la nou vin konnen, nou te gen anpil pwoblèm tou. Moun t ap diskrimine nou, nou pa t konn ka soti, ou konnen? Kounye a lè nou vin konnen, nou kòmanse ap fete fanm, epi tout bagay lage. Nou vin gen solidarite kounye a, ou konprann? Epi, nou pran lari e ke nou vin ap fete, se sa k fè jounen jodi an, n ap fete mouvman entènasyonal fanm. Kilès moun ki fè w ap fete l jodi a? Paske m s on fanm. Clara! Clara k fè n ap fete l jodi a. Ou konprann? Sa vle di ke Bertine, an nou òganize nou pou nou wè kòman pou nou fete fanm yo, ou konprann? N ap fete paske nou konnen jan Manmi Jo sot di l la deja, nou pa t gen dwa lontan. Nou panse se te fè manje, rete lakay, gade timoun. Fè pitit tou. Yeah. Men jounen jodi a, pa gen bagay konsa. Non. Nou fè tout sa n vle. Nou pran lari, nou vin gen tout opòtinite nan men nou, paske ou kapab di ou vin gen kat ou nan men w, Wi. sa vle di ke se fanm ou ye, nou fè tout bagay nèt. Paske lontan tou, fanm pa t ka fè travay gason te konn fè. Exactement. Jounen jodi a, fanm polis, fanm tout kote. Fanm se magi fanm ye kounye a. Ou konprann? Epi fanm bay lavi tou. Wi, wi. San fanm, Sa trè enpòtan, pa gen lavi. Pa gen lavi. Ou konprann? Apre Bondye. Apre, egzakteman, apre Bondye. Nou pale de Jounen Entènasyonal de la Fanm, epi nou di, nou tout konnen li selebre 8 mas. Men poukisa se 8 mas la menm moun yo deside pou yo selebre li? Paske, yo te, lè Clara fin pran inisyativ sa a, paske ou konnen se Almay li soti, lè l fin pran inisyativ sa a, kounye a la, premye mach women yo te fè pou tout fanm te pran lari, se te 1914. 8 mas 1914. And then depi lè sa a kounye a, tout peyi, ou konn di an in English, around the country, everybody celebrating International Women's. Yeah, ebyen, li bon wi paske jan ou sot di talè a, nou, e, nou pa t ka fè, nou gen, nou te limite. Nou gen anpil bagay. Kounye a nou pa gen limit. Nou fè tout bagay. Fanm avoka, fanm doktè, fanm prezidan, fanm vis prezidan. Kounye a men nou gen nan Amerika la, nou gen Kamala Harris. Fanm vis prezidan. Sa vle di ke, egzakteman, nou ka fè tout bagay kounye a la. Se pa chita lakay ou sèlman, mari w al travay, epi ou menm ou ret nan kay. Nou pa gen bagay konsa ankò. Tout fanm met pantalon, mete, yo chèf tou wi. Fanm yo chèf tou wi. Sa vle di si yon fanm pa vle fè yon bagay, se yo k pa vle. Se yo k pa vle. Depi ou antre nan lekòl, ou ka aprann nenpòt ki sa w vle. Ou pa gen limit pou di ou, men sa w te, ou se yon fi, ou p ap ka aprann sa, non. Ou ka fè tout bagay. Se ou k limite tèt ou. E ou menm ki pou limite tèt ou, paske kounye a ou vin santi w se fanm tout bon, nou gen fèt nou pou nou fete chak 8 mas. Nou fete, se sa k fè jounen jodi a, nou abiye la byen chè. M abiye m an Kati jodi. Bon Bètine, pandan w ap di sa la, m kapab di, kòman w wè fanm, nou menm fanm kounye a k ap viv kounye a? Yon bagay ki, nou fete yon fèt depi an 1900 konbyen, kounye a men nou nan 21èm syèk. Kòman nou menm nou wè pou nou fete fèt fanm nou menm? Bon, n ap kontinye selebre menm jan nou abitye fè l deja. Ou ka selebre, I don't know, avèk fanmi ou, whatever. Yeah, moun ki gen pitit, pa egzanp, pa mwen menm. E make sure ou di pitit ou ke li pa limite tou. Fè l konnen ke, paske lè timoun nan ap grandi, l ap jwenn moun k ap di li, ou pa ka fè sa. Toujou gen. K ap toujou gen, ap toujou gen, k ap toujou gen moun ki di w ou pa ka fè sa paske w se yon fi. Ap toujou gen, w ap jwenn li nan gason k ap fè sa. Men ou menm kòm manman, se devwa w pou fè timoun nan konnen ke e pa vre, ou pa limite. Espesyalman gen gason tou k ap try pou yo mete w atè tou. Dekwa pou yo ka. Pou yo kapab se yo pou dirije ou, paske tandi ke yo bliye si nou te pran lari, nou te di nou bezwen libète nou. Menm jan tout nwa te mete, nou te nan esklavaj, nou met kò nou deyò, nou t ap fete mwa de fevriye a, se te Black History. Kounye a, e menm jan tou nou menm fanm yo te pran lari tou. Nou soti nan esklavaj, fanm yo pran lari di, fòk nou fete tou, dekwa ke gason pa sipoze ap met pye sou kou nou. Ou konprann? Nou libere! Yeah, e sa fè, fò n selebre. Bon, se yon trè bon topic nou t ap pale a, e pou n talè konsa, nou pral gen yon bon fanm fenomenal ki pral avèk nou. Ret branche, n ap tounen. Gade Tele Bèl Top toupatou sou latè sou Roku. Se senp kòm bonjou. Depi w gen Roku nan televizyon w oubyen w gen ti bwat Roku a lakay ou, Tele Bèl Top andedan lakay ou. 24 sou 24, 7 jou sou 7. Tele Bèl Top, se la tele. Mèsi tout moun ki te ret branche avèk nou. Our next guest is a nurse midwife, and most importantly, she's a Haitian woman. Please welcome Tamara Crèvecoeur. Bonjour, bonsoir. Mèsi anpil paske nou te envite m patisipe nan sesyon Off Limits sa avèk nou. Mwen vrèman kontan avèk nou. Mèsi Tamara, bonjou, bonswa tou, paske nou byen kontan wè w tou du fait que ou vin patisipe avèk nou la jodi an, e nou konnen tou se yon gwo fèt li ye jodi an tou. Bon, kesyon nou gen pou ou jodi a, n ap antre dirèkteman, étant donné que ou se yon nurse midwife, but pou Ayisyen ki Ozetazini, e ke kòman ou ka eksplike moun ayisyen yo, sitou w ap travay nan kominote ayisyèn nan, kòman ou ka eksplike Ayisyen yo Kisa ki enpòtan pou ou nan djòb sa a? Bon, m te jis vle defini kisa yon nurse midwife ye avan paske m panse gen anpil moun ki ka pa konnen. On nurse midwife se sa nou rele saj fanm ann Ayiti. Donk, isit Ozetazini, e yo gen yo ann Ayiti tou, nou se, ou pase lekòl enfimyè, epi aprè sa ou espesyalize w nan saj fanm. Espesyalizasyon saj fanm nan ladan l, ou wè moun ansent, ou fè akouchman, epi ou wè fi tou ki gen pwoblèm jinekolojik. Pa egzanp, doulè lè yo gen règ, bagay sa yo. Mwen menm, se te toujou pasyon m, toujou rèv mwen pou m sèvi kominote ayisyèn nan, pou m travay avèk moun lakay mwen, paske mwen renmen Mwen renmen nou, m renmen Ayisyen, m renmen, m renmen peyi a, m renmen tout bagay ki gen Ayiti ladan l. Epi, mwen jis panse ke li vrèman enpòtan, sitou nan moman kote n ap viv lan, paske m pa konnen si gen moun ki swiv nouvèl, men premyèman nou nan yon pandemi, dezyèmman tou, si w ap si w ap fè etid epi w ap swiv nouvèl, w ap aprann ke menm isit Ozetazini gen anpil fi nwa ki gen pwoblèm lè y ap akouche k ap mouri. Donk mwen menm se vrèman on onè avèk on bon bagay ki fè m santi, kòman m te ka di sa, ke nanm mwen vivan, nanm mwen ap souke, l ap danse lè ke m wè m ap travay kòm saj-fanm avèk moun lakay mwen. Trè byen. E ke nan, men yon sa m te kapab di w tou, e ou fèk mansyone ke sitou nan peryòd viris la. Bon, kòman, kòman w jere pwoblèm sa a, Tamara? Paske m konnen nan moman sa a ou gen timoun, e ke lè w ap travay, kòman w santi w menm nan peryòd viris lan? Bon, lè ke viris lan te fèk kòmanse, m te fèk akouche. Donk, avan m te yon ti jan panike, epi tou manman m avèk papa m, yo se granmoun, yo vye, yo gen plis, yo tou, yo chak gen plis ke 65 an. Donk, m te toujou yon ti jan enkyèt paske sa k vrèman te fè m pè ke a nenpòt ki lè, nenpòt ki moman, nenpòt bagay ka rive, ou ka pèdi nenpòt ki moun paske gen anpil moun m konnen jis ou pa konn kote moun nan jwenn viris lan, sa k te genyen, li mèt te pran tout prekosyon moun nan ka malad. Donk sa te vrèman, vrèman stresan nan kòmansman an. Men aprè sa, bon, m vin yon ti jan, tankou tout lòt moun, m vin aksepte reyalite a, epi mwen vin, epi tou, tout soufrans mwen wè moun ap pran akoz de viris lan tou, sa vin yon ti jan touche m, ke lè m tounen travay, kòmsi m te tounen avèk yon ti kras pè, men avèk tou, yon, kòman m te ka di sa, yon dezi pou m kapab ede tou, paske lè yon moun lopital, ou gen sentòm kovid, pafwa ou santi menm doktè, menm enfimyè ki avèk yo, paske yo mete w an izòlman, e kòmsi ou ka santi w mal, kòmsi li pa enteresan. Donk, sa yon ti jan te enspire m tou ke pou m kapab travay, pou m kapab ede, paske anpil moun ap soufri. Donk, menm ke m te gen yon ti pè, men dezi pou ede a te vin kouvri pè an. Epi m pran prekosyon. Mwen mete tout materyo pwotektif mwen lè m nan travay, lè m rive lakay mwen, mwen mete tèt mwen apa, m retire tout rad sou mwen, m al benyen, m kenbe tout bagay pwòp. Tout prekosyon ke moun yo di, paske, anfen, se Bondye, paske ou pa konn kilè w ap pran, si w ap pran, kote w ap pran, malgre w pran tout prekosyon. Donk, se jis fè sa w kapab fè, epi eseye kounye a, sitou nan moman sa yo, paske se yon bagay ki lon tèm, se pa yon bagay k ap dire kèlke mwa, avan yo te di se te kèlke mwa, kounye a nou gen 1 an. Pèsonèlman mwen, m panse bagay sa ap dire omwen 3 a 4 an, sa vle di se fè efò pou w aprann viv avèk li, pou w pa kite pè pote w ale. Men kòm ou travay lopital, jan w sot di, ou pran anpil prekosyon e anvan nou konnen e moun t ap pale de kowona anpil, men kounye a ou pa vrèman tande l. Menm si l la, ou pa vrèman tande l. Men èske w wè, tankou ou menm, lè w travay lopital, èske w wè li diminye vre? Tankou li pa menm jan ke l te ye avan? Bon, m ka di ke daprè dènye done sou eta Massachusetts ke m te gade, ka yo fè yon ti jan desann. Li pa grav jan l te grav avan an, men se pa yon bagay ki ale. Semèn pase, chak tanzantan gen yon moun lopital lan ki, tanzantan gen yon moun ke, yon pasyan ke yon moun m ap swanye ki genyen l. Donk, li pa ale. Menm ke m panse ke moun pa pale de li osi souvan paske, bon, nan dènye tan yo te vin gen anpil lòt pwoblèm politik ki t ap pran nouvèl. Anplis, m panse tou, avèk le tan, moun vin yon ti jan mwens, m pa vle di mwens sansibilize, men yon ti jan mwens enkyèt de sa. Yo kòmanse Li jis vin tounen yon pati de lavi, lavi kourant. But Tamara, etan done ke mwen menm mwen vle aksantye m sou midwife la, kòman ou wè, èske lè ou gen moun pa egzanp ki gen timoun yo k ap vini, èske ou konn gen moun ki mouri nan men w, pa egzanp timoun mouri, or èske ou konn gen gwo aksidan? M ka di Etazini se yon peyi ki devlope. Donk, isit, ou pa, konn gen moun ki mouri, men e pa menm jan tankou Ayiti. Donk, m ka di nan plis ke 10 an karyè m gen m ap travay isit, m ka kontwole sou dwèt mwen konbyen moun, konbyen ka fanm ki mouri. Li konn yon ti jan pli komen pou ke gen yon ti bebe ki mouri, kankou timoun nan ka mouri nan vant. Donk wi, sa yo konn rive. Se pa yon bagay ki janm enteresan, se pa yon bagay ki janm fasil. Mwen menm pèsonèlman mwen te viv eksperyans sa a, kote yon timoun mouri, kote ou pèdi yon timoun, li vrèman pa enteresan. Men ann Ayiti, se yon bagay ki pli kouran. Ann Ayiti, m te konn, lè m te konn ap travay nan yon lopital nan Plato Santral, nou te konn pèdi anpil ti bebe, prèske chak semèn, te gen omwen 3 ou 4 moun k ap akouche, ti bebe ki mouri. Anplis tou, te konn gen plis fi ki ap mouri nan akouchman. Men kisa w panse, gen yon bagay ki rele eklanmsi. Èske ou wè se nan moman moun nan fè eklanmsi timoun nan mouri oubyen se yon lòt kontraryete li gen ankò? Bon, gen plizyè bagay ki konn fè yon manman oubyen yon timoun pèdi lavi li. Lè m ap pale de timoun, m ap pale de yon ti bebe ki anndan vant manman an. Eklanmsi avèk pre-eklanmsi se youn nan kondisyon sevè ki genyen nan gwosès. Anplis, done yo montre nou ke moun nwa avèk Ayisyen, yo soufri plis de sa. Donk, sa konn koz anpil konplikasyon. Se yon bagay ki ase komen kote ke tanzantan, lè m lopital lan, ou ka wè 2 ou 3 moun ke y ap fè akouche akoz de eklanmsi oubyen pre-eklanmsi. Donk, ya, se yon bagay ki vrèman danjere. Epi pou moun ki pa konnen, pre-eklanmsi an avèk eklanmsi se kondisyon kote tansyon moun ansent lan vrèman, vrèman monte wo. Lè l monte wo, lè w gen tansyon, se tankou si w pran yon tiyo ki ap, ki ap, yon tiyo dlo kote w limen, kote w ouvri dlo an, epi dlo a ap koule nan tiyo a. Lè fini, imajine ke si yon moun pran men w epi ou bouche pwent tiyo a. Sa vle di, dlo a vin bouche anndan tiyo a, l ka pete tiyo a. Se menm jan tansyon aji nan kò moun nan. nan veso moun nan, nan veso moun nan kote ki pote san nan sèvo, nan kè. Sa vle di lè tansyon an wo, li vrèman danje. Moun nan ka fè stroke, moun nan ka fè kriz kadyak, timoun nan pa jwenn ase san, li pa jwenn ase oksijèn, li pa jwenn ase nourisman. Donk, se yon bagay ki vrèman danje. Donk, se sa k fè lè yon moun ansent, sitou nan kominote nou, nou toujou eseye ankouraje yo fè efò pou yo toujou kenbe randevou yo, swiv avèk moun k ap swiv yo, avèk founisè de swen sante yo, si se yon sajfam, si se yon medsen, si se yon nurse practitioner. Ok. Ou sot pale nou de midwife, ou sot bay moun yo anpil esplikasyon, men se pa sèlman midwife ke ou ye. Nou konnen tou ke ou se vis prezidan fanm. Ou ka pale nou plis de sa, bay moun yo plis enfòmasyon de sa? Wi, anfen mwen se vis prezidan FAMH, ki se Fondation pour Avancement des Sages-Femmes Haïtiennes. Se yon ONG kote ke nou se yon kote ke bi nou se pou nou kolabore avèk asosyasyon saj fanm an Ayiti pou nou kapab ede yo atenn bi ke yo menm yo genyen kòm yon òganizasyon. Donk, nan dènye moman sa yo, sa ke yo di ke yo plis bezwen se èd avèk kesyon edikasyon. Kòmsi devlopman edikasyonèl avèk devlopman òganizasyonèl. Sa vle di ke yo bezwen èd avèk asistans pou yo kapab kontinye jwenn fòmasyon. Youn nan fòmasyon ke nou konn ede e kolabore avèk yo pou fè, se fòmasyon sou vyolans baze sur le genre, ki se sa nou ka di Etazini yo konn rele domestic violence oubyen vyolans domestik, kote ke konn gen konfli ant de moun, epi kòmsi konn gen vyolans, sitou vyolans kont fi, timoun. Epi sou pwendvi devlopman òganizasyonèl, nou konn asiste yo pou yo kapab kreye pwogram pa yo. Pa egzanp, m kwè yo te gen yon pwojè pou yo kreye yon liy telefonik pou nenpòt moun ansent ka rele a nenpòt ki lè pou l ka jwenn konsèy nan men yon sajfam. Kòmsi yo bezwen kreye de pwogram kote yo kapab gen plis vizibilite nan peyi an. Pou yo kapab, paske vrèman, si w gade tout done yo nan tout lòt peyi entènasyonal, sitou peyi ewopeyen yo, se sajfam ki alabaz sistèm sante matènèl lan. Epi peyi sa yo, yo gen pi bon rezilta nan domèn sante matènèl avèk enfantil. Sa vle di ke nan peyi sa yo, gen mwens fi ki ansent, gen mwens fi ansent ki gen konplikasyon, gen mwens fi ansent ki mouri. Donk, lè ke yon sistèm sante matènèl baze sou sajfam, li vrèman pote bon rezilta pou tout sosyete an, paske baz sosyete an, eskize m, m konnen n ap di m feminis, men kanmenm, baz sosyete a se fanm, paske se fanm ki fè pitit avèk gason, men fanm ki fè pitit, ki kontinye sosyete an. But Tamara, ou sot di yon pawòl la, ou di saj fam. M sonje lè m te andeyò, m te konn tande yo di fanm saj. Èske se yon, èske se yon mo fransè li ye? Bon, esansyèlman, nan domèn, m ap di saj fam. Nan domèn saj fam nan, oubyen nan domèn matènite, an nou di, an nou pa di domèn saj fam. Nan domèn matènite a, gen plizyè tip de kalite moun ki fè akouchman. Sa yo ke, daprè konesans pa m, ankò m di daprè konesans pa m, gen moun ki ka gen yon konesans ki diferan oubyen yon opinyon ki diferan ke m konplètman respekte, men m ap pale de pwendvi pa m. Daprè pwendvi pa m, fanm saj se sa ke moun lontan oubyen moun Ayiti konn rele matwòn. Donk, matwòn yo se moun ke yo gen diferan nivo kalite fòmasyon pou yo fè sa y ap fè an. Gen anpil moun se pa aprantisaj yo fè l. Sa vle di ke pafwa anpil matwòn yo pa t genyen sa nou te ka rele yon edikasyon ki tradisyonèl. Sa vle di, jan ke nou menm nan mond devlope a nou reflechi a edikasyon kòmsi w al lekòl, ou diplome. Konprann? Kounye a, saj fanm, sa se, m panse an Ayiti, sa ki ekivalan kòmsi moun ki, moun ke yo, lè w di saj fanm nan, sa k vin nan tèt ou, imaj lan se ke se yon moun ki, tankou pa egzanp, m al lekòl, m gradye, konsa. Daprè mwen menm, e avèk daprè konesans mwen, se sa ki diferans lan lè moun di l an Ayiti, sitou nan kontèks ayisyen an. So, an gwo, e fanm saj se moun ki jis li fè li, li te aprann li yon kote, li fè li, men li pa vrèman gon edikasyon. Bon, m pa di li pa vrèman gon edikasyon non, mwen di ke li pa gon edikasyon tradisyonèl nan sans mond devlope a konn wè edikasyon tradisyonèl. M pa vle pale, fanm saj vrèman enpòtan nan opinyon pa m, nan sistèm sante an Ayiti an. Paske, m pa konnen, m pa konn si ke m on ti jan ap vire, men m te jis vle bay yon kontèks. Se ke an Ayiti, anpil moun akouche lakay yo. E moun ki akouche yo, se fanm saj k ap akouche moun lakay yo. Paske anpil fwa moun pa gen aksè pou yo kapab rive nan yon lopital kote yo ka jwenn yon moun ki fòme nan sans tradisyonèl ke n ap di an, yon medsen oubyen yon sajfanm pa egzanp. Ou konprann sa m ap di an? Donk se pa ke yo pa fòme, se jis ke yo pa gen fòmasyon tradisyonèl ke mond devlope a rekonèt. Yo gen yon fòmasyon ki kòmsi, ki pa aprantisaj. Gen de lè moun nan ka la epi gon moun k ap akouche, donk se li k la, li fè yon akouchman epi pwochèn fwa lè gen yon lòt moun nan zòn nan k ap akouche, lè ke yo tande l te fè yon akouchman, yo rele l epi e konsa bagay la vin ye. Donk moun nan vin rekonèt kòm fanm saj ki nan zòn nan. Oubyen Mwen vin wè Tamara kòmsi moun sa yo se eksperyans yo vin genyen. Paske yo fè l jodi a, yo fè l demen, yo fè l apredmen. Paske konn gen moun yo menm pran yon bout jilèt. Moun andeyò, lwen lwen andeyò yo, yo koupe lonbrik timoun nan avèk jilèt. Jilèt la pa menm clean anyen. Se pa menm moun andeyò menm, menm moun Pòtoprens k ap fè sa paske depann de kote w rete, m te fè yon tan Rivyè Fwad, Kafou, sou mòn sa a, mòn dèyè mòn dèyè mòn ki genyen, si yon moun ansent ou gen doulè a 3 zè di maten, kote w pral desann mòn nan? Egzakteman, nan tèt mòn Maryani. Lè sa yo rele fanm saj oubyen matwòn ki nan zòn nan vin ede. Anplis tou ou ka wè, pa egzanp mwen menm, m fè, mwen se fanm saj epi aprè sa gen yon kouzin, gen yon timoun oubyen yon zanmi epi aprè sa nou fè l ansanm. Pou kontinye konsa. Bon, mwen m pa t vrèman. Eksplike l byen. Non, ou eksplike l byen paske mwen menm m pa vrèman konn de fanm saj. M tande l, m konn tande l vre men m pa vrèman, m pa janm vrèman wè yo. M pa janm wè lè y ap travay. M pa t konn tout enfòmasyon sa de yo. Bon, ou ba nou anpil enfòmasyon. E si yon, si toutfwa yon moun ta renmen e gen kontak ou oubyen konekte avèk FAME, Èske, kijan, kijan yo ka fè sa? Kijan yo ka fè koneksyon avèk? Pou moun ki enterese avèk konekte avèk FAME oubyen fè volontarya avèk FAME, nou gen yon sit entènèt ki se www pwen fahminc, F-A-H-M-I-N-C, pwen org. Anplis tou, nou gen yon paj Facebook, nou gen yon Nou sou Instagram epi nou sou Instagram tou donk moun nan ka toujou kontakte nou sou sou nenpòt nan metòd sa yo. Dakò. E pou n di moun yo tou, e n ap plede di fam men yo pa konn kijan FAHM nan ekri, se F-A-H-M. E pa regular fam. E pa fanm. E pa fanm. E pa fanm. FAHM. F-A-H-M. FAHM. Bon, Tamara, Apre tout sa m fin tande la, ou ban nou bèl eksplikasyon sou midwife, sou tout bagay nèt, fanm saj, saj fam. Sa vle di ke gen anpil bagay moun yo ka pa t konnen. But n ap vire la, nou pral nan lòt sijè la. Ok. Nou konnen ke 8 mas se fèt entènasyonal fanm. Yes. Se yon bèl fèt li ye. E jodi a se sa k fè ke nou chwazi w jodi a pou n vini nan Off Limit pou vin fete avèk nou menm kòm pakèt fanm ki nan Off Limit. M sitèlman santi m kontan ke nou te envite mwen. Nou konnen ke gen 2 òganizasyon ki toujou onore fanm chak ane, se Nehemiah Project for Hope and Haitian Youth Connection. Mwen te youn ladan yo tou ane dènyè ke yo te onore m. But ane sa a, ou se youn nan patisipan yo. Kòman ou wè w? Kòman, èske ou very excited about it? Yes, I'm so excited. I'm so touched. Sa vrèman touche kè mwen, m santi se yon gwo, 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 gwo onè ke nou fè mwen. M vrèman apresye ke nou te panse avèk mwen. Men mwen vle rekonèt tou tout lòt fanm vanyan nan kominote a k ap kontribye. Donk, mèsi anpil, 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 anpil. Thank you. Congratulations. Congratulations. Nou sot pale de anpil bagay ke w fè. Ou se nurse, midwife, e ou se vis prezidan fanm, e tou ou se yon wife, e yon mother. Kijan w balanse tout bagay sa yo? Kijan l ye pou ou? Kijan w jere tout koze sa yo? La grâce de Dieu. Yeah, just m fè anpil efò pou mwen rete nan lapriyè. Anplis tou, youn nan bagay ki vrèman ede m se ke mwen genyen anpil sipò familyal. Malgre tout fanmi m pa Boston, men nou rete konekte nan telefòn. Anplis tou, gen papa m isit, gen fanmi mari m yo, bèlsè m, bèlmè m. Donk, zanmi tou, jis nou fè efò pou nou kapab degaje nou. M panse youn nan bagay ki pi difisil pou moun ki nouvo manman nan peryòd sa a se de fèt ke pa gen posiblite pou moun sosyalize, pou moun jwenn lòt fason pou yo kapab, kòman m te ka di sa, destrese nan fason nòmal, paske ou pa kab di, oh, m pral nan restoran avèk yon zanmi m, oh, m pral monte pitit lan kay zanmi m, m pral fè yon relax avèk li, epi pitit la ap jwe la. Paske bagay sa yo, akoz de pandemi an, moun pa vrèman fè l ankò. Donk, jis anpil pasyans, eseye rete pozitif, ret nan lapriyè, anplis tou sipò familyal mwen, espesyalman mari m, Jean-Jean, avèk bebe a, my son Micah. Tamara, m ap di w mèsi anpil. Paske gen anpil moun ki chita la dèyè televizyon lakay yo, yo aprann anpil de ou menm. Ok? Mwen menm mwen aprann anpil saj fanm, fanm saj. Sa vle di ke ou pale anpil Tamara. E nou fè w anpil konpliman tou paske ou gen anpil kouraj, ou gen anpil fòs pou nan tout bagay sa yo epi ou toujou kenbe fanmiy ou, ou toujou rete kore. Sa vle di ke lè yon moun renmen lapriyè tou, li bon tou. E ke nou di w mèsi anpil, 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 anpil. Bonne fête, enjoy your day. Thank you. Se mwen menm ki pou di nou mèsi anpil, anpil paske nou te panse avèk mwen. Mwen vrèman santi m touche. And thank you so much. Have a great day too. Epi fete, tout fanm fete, danse, fete lakay nou avèk mask si w ap soti. Bon, kenbe la. M swete nou wè yon lòt fwa ankò. Mèsi bokou. Dakò. Bye bye Tama. Tout moun rete branche, pa ale non, n ap retounen pou n ka kontinye selebre fanm. Off Limits. gade Tele Bèl Top toupatou sou latè sou Roku. Se senp kòm bonjou. Depi w gen Roku nan televizyon w oubyen w gen ti bwat Roku a lakay ou, Tele Bèl Top andedan lakay ou. 24 sou 24, 7 jou sou 7. Tele Bèl Top, se la tele. Mèsi tout moun paske w te ret branche. Nou te gen avèk nou Tamara. Li te pot anpil bèl ti enfòmasyon ba nou e nou e n ap di w congratulations again Tamara paske you deserve it. Ou fè anpil bagay as a woman. E jodi a, m kwè se jou pa w pou selebre. E nou gen Manmi Jo la tou ki s on gwo kokenn fanm. Li gen anpil bagay ke l fè tou. Li travay anpil, li toujou bizi. Depi m rele Manmi Jo li toujou nan travay, li toujou ap fè yon bagay, swa l ap koud, jan w ka wè la a. Li genlè ta, m pa konn si se ti rad la li t ap koud pou mwen, men chak lè m rele l, l ap koud. Men, oh, ti rad, wè, ti rad ki sou li a tou, se li menm ki koud li. Sa vle di, ba l biznis, hein, ankouraje li, se Katy Jodly, se konsa? Katy Jodly. Katy Jodly. Talè, ban m fè yon ti kanpe pou nou ka wè m, hein. Bèl bagay, hein, mezanmi. Men, jodi, ou s on manman tou. So, se jou pa w tou pou selebre. N ap selebre. Nou tout ap selebre. Bon, Bertine, mèsi bokou pou konpliman an. Se ou menm tou, Bertine, ou se yon jèn moun k ap leve, ou lekòl, ou fè cheve, ou nan kolèj kounye a la, w ap etidye, ou gen anpil bagay ou kapab fè. Sa vle di ke se nou tout k ap met men ansanm pou nou fete fanm. Wi. M konnen ou pral fete, ou pral fete manman w aswè a, wi. Wi. Ah! Sa vle di ke jodi a se yon trè bèl jou, se jounen entènasyonal de la fanm. Sa vle di ke se tout fanm dan le monn k ap fete. Se pa Ayisyen sèlman, tout moun konn sa deja, se tout fanm dan le monn k ap fete e ke nou konnen chak ane nou gen yon jounen mondyal de la fanm nou fete. Sela vle di ke m ap ankouraje tout fanm jounen jodi a, kenbe fèm pa lage, mete fanm sou nou e ke pou n kontinye fete paske fanm se fanm nou ye. Nou di tout moun ki te branche yo mèsi anpil. Se te yon bèl show. M mande tout moun mèsi bokou. Bòn fèt entènasyonal. Mèsi pou tout sipò nou, pou nou tout moun, tout moun ki toujou rete branche avèk nou. N ap di w mèsi. E n ap di tou moun ki te dèyè kamera yo, moun ki te ede nou. Mèsi avèk ou menm tou ki te voye nou byen nice. Epi m pap bliye tou pou m di Idekò mèsi, paske se Idekò k ap voye nou monte tou, gade bèl dekorasyon, chak fwa n ap Off Limit ap mache, se Idekò k ap voye nou monte. Nou di Idekò mèsi bokou e ke nou di tout fanm bòn fèt, bòn fèt, bòn fèt, babay! À la prochaine!